Desten se yon pouvwa sirnatirèl inevitab. Sa vle di tout sa k destine ou pa ka fè anyen pou chanje sa. Jodi a, matmwazèl Paola ki se yon gran enjenyè, li te nan wout pou l al travay, sanzatann li wè machin li etenn. Aprè tout tantatif li te fè pou l te ka redemare machin nan, li pa t abouti a okenn rezilta. Se konsa li te deside desann machin nan pou l t al fè yon koudèy. Kòm li pa konn anyen nan mekanik, meyè opsyon l te genyen se te rele yon mekanisyen pou l te ka fè yon tchèkòp nan machin nan pou li. Donk Paola li menm li santi l dezespere paske lè travay li rive. Nan menm moman, gen yon timoun ki t ap pase tou pre a. Li di, Ti cheri, eskize m wi, ki kote k gon garaj mekanik nan zòn nan? Ti pitit la di, Lòt bò a la gen youn. Ebyen, rapid vit, Paola pran direksyon garaj la, kote l pral kòmanse yon nouvo chapit nan liv lavi l la. Lè Paola rive, li wè yon mesye k ap travay nan garaj la. Li di, Bonjou, mesye! Lè eleman voye je l, se waw! Demwazèl la tou se waw! Sa vle di, antre mesye dam yo, gen yon koneksyon ki fèt. Dikou, Richard te wè ke bonè ekri an gran lèt nan vizaj Paola. Paola bò kote pa l, li te wè reflè lavi l ap briye nan vizaj Richard. Li di Richard eskize m wi, machin mwen ban m pàn anba la, mwen pa konnen silvouplè èske ou ka ede m pou m ka fè yon jan pou m deplase avè l paske lè travay mwen rive. Richard di san pwoblèm cheri ann ale. Lè misye rive, misye met tout savwa l deyò epi byen rapid li ranje machin nan. Li di cheri tout bagay oke. Li di ann al eseye. Rapid misye parèt li ouvri pòt machin nan byen sere li di cheri monte. Alò, fò m di nou byen, Richard pa nenpòt jènjan. Gen nèg ki t ap poste l tankou yon gwo po, li t ap di, al ouvè machin nan epi eseye pase kle a. Non, Richard li menm li met sajès li deyò, li di cheri, vin monte. Li ouvri pòt machin nan, li di cheri, vin monte. Lè dam nan fin monte machin nan, li di, bòs la, konbyen sèvis la koute? Misye di, cheri, ou pa bezwen enkyete w. Li di, on bèl moun tankou w, sa a se bagay ki pi minim ke m te ka fè pou ou. Li di, okontrè, m ap ba w nimewo telefòn mwen, pou si toutfwa w ta rankontre yon lòt obstak sou wout ou, konsa wa va rele m. Ebyen, lè dam nan fin ale, Richard li menm, li santi l vanyan gason, li santi l vo 10 000 gason. Richard di, a wè. Donk, dam nan li menm, lè l rive lakay li apre yon tan, li rale telefòn li ekri Richard. Li di, mèsi anpil lefètke w te ranje machin nan pou mwen maten an. Li di w sove m pou jounen an. Misye t ap travay, li tande telefòn li vibre, lè l fouye men nan pòch li, lè l gade, li wè se la précieuse Paola ki ekri l. Li rale telefòn li, Richard di, cheri, se te yon plezi pou mwen. Li di, anplis ou konn sa, mwen la pou m obeyi ak lòd ou. Di m sa w vle m ap fè l cheri. Di m sa w vle m ap fè l doudou. Ebyen, dè mwa te pase, mesye dam yo pa t ka sipòte flam lanmou ke desten te anime antre yo de a. Se konsa, yo te oblije antann yo. Yo youn te tonbe damou lòt. Richard ak Paola se te yon egzanp pafè de lamou. A chak segond, chak minit, se je t'aime manmi, je t'aime papi. Bèl love. Ebyen jodi a, pandan Richard ak Paola chita y ap fè ti womans, se konsa yo gen yon zanmi yo k parèt. Zanmi an salye Paola, li salye Richard. Men, lè l salye Richard, li fè sa kòm se pa yon bagay li te anvi fè. Anplis, li siye men l. Demwazèl la di Paola, sa se mennaj ou an? Paola di, wi, se mennaj mwen. E mennaj ou, kòman l ye? Demwazèl la di, li byen. Epi, demwazèl la gade Paola. Li di Paola, mwen menm avè w, nou zanmi lontan, pa vre? Li di, m pa ta vle sa m pral di a deranje w. Li di, men ak tout respè m gen pou ou, li di, èske w si ke bagay sa m ap gade la, se mennaj ou l ye? Paola di, absoliman, se mennaj mwen ye. Kisa k gen nan sa? Demwazèl la di Paola, ta sanble w pèdi tèt ou pitit. Pou w pa wont, yon gran enjenyè tankou w, pou s on ti mekanisyen pye poudre, yon ti sal nan grès, yon jak sal konsa w al leve? En? Ebyen, Paola li menm, li pa t met dlo nan bouch li pou l te ka reponn zanmi an. Li di, ey, gade jenn fanm, pa panse lefètke mwen menm avèk ou nou se zanmi, ou ka rantre nan 5 mèt 50 mwen jan w vle. Li di, se vre m te prezante w mennaj mwen, men m pa t mande w opinyon w. Opinyon w pa enpòtan pou mwen. Li di, inik moun ki enpòtan pou mwen, se Richard. Donk, aprè demwazèl la fin ale, Richard te santi l vrèman vèkse. Li di Paola, kapab ke zanmi w lan gen rezon. Li di, m s on senp mekanisyen, dayè m pa menm tèmine klas mwen. Li di, m pa ta vle pou m vin sèvi yon obstak pou ou nan sosyete a. Li di, m pa ta vle pou zanmi ap griyen dan sou ou akoz de mwen menm. Li di, m pa ta vle pou w ap resevwa yon jan de trètman nan sosyete a akoz de prezans mwen nan lavi w. Li di, yon moun tankou w, ou pa merite jan de bagay sa yo. Paola di, cheri, Sa sosyete a panse, sa zanmi m yo panse, li sa a se biznis pa yo. Li di mwen menm sa m konnen mwen menm, sè ke mwen renmen w au fond du cœur. Li di m renmen w anpil Richard. Richard di mwen menm tou cheri m renmen w. Donk zanmi m yo, se jan n ap gade l la, chalè lanmou pa t sispann ogmante nan mitan mesye dam sa yo. Malgre tout sa zanmi te ka di, malgre tout sa sosyete te ka panse, sa pa t anpeche lanmou boujonnen nan jaden Richard ak Paola. Ebyen jounen jodi a, yo te arive marye, kote ke yo devan pastè. Pastè pral di, Mesye Richard, èske reyèlman vre ou renmen Paola ak tout kè w? Wi pastè, mwen renmen l ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. Madam Paola, èske reyèlman vre ou renmen Richard ak tout kè w? Wi pastè, mwen renmen l paske li se nanm mwen, li se kè m, li se kè kontan m, li se tout sa k bon pou mwen. Souvan, akoz kèk movèz eksperyans ke nou fè nan lavi, kote ke nou pèdi yon moun ki te trè chè pou nou, nou vin dezilizyone, nou pèdi vrè sans lanmou. Nou souvan di, O wi, vrè lanmou an pa egziste vre, o m pap janm jwenn yon moun ki renmen m tout bon vre. Oubyen tou, nou konn just soumèt nou a tandans sosyete sa ki souvan fè kwè ke lanmou pa egziste. Ebyen zanmi m ap di w detwonpe w. Paske menm jan Destin te mennen Paola devan pòt kay Richard, ebyen nan kòmantè videyo sa a, Destin pral mennen moun paw la ba ou. Nan kòmantè videyo sa a, pral gen de Richard ak Paola k pral fòme. Donk fè sa kounya, al nan kòmantè videyo sa a, ekri lanmou frape pòt mwen, lanmou kote w ye. E si tout fwa w te gentan gen moun paw la deja, pa neglije fè l santi ke w renmen l anpil. Pa neglije.